La plupart de mes amies, ce sont des hypocrites devant moi. Elles me caressent derrière moi, elles me critiquent, critiquent, critiquent. Trouble. Critique, critique. Boy. Critique, critique. Trouble. Critique, critique. Boy. Critique, critique. Zanmi, fanmi, fanm sitou, la pran piki konfyans epi lansent. Fanm soukou, on zanmi pentire nan do. A lwil ou a lo, pa rele lòt moun, veye tout lòt moun, jere tout lòt moun, rele li. Alo, alo, alo. On mennaj pentire nan do. A lwil ou a lo, pa rele lòt moun, veye tout lòt moun, jere tout lòt moun, rele li. Alo, alo. Si mennaj ou mande w chanje, hey, chanje mennaj. Maybe si l ka mande w chanje, se paske l chanje mennaj. Fanm toujou pi gran ke gason, menm si n gen menm laj, on zanmi ka toujou trayi w, menm si n nan menm baz. Lè boutèy kraze l fè zenglen, yes, aya bèl djaz. Pou mizisyen ki pa zanmi, men ki jwe nan menm djaz. Tout fanm, tout nèg player, gras a Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, tout fè erè. La pa gen dout menm si pa w la grav WhatsApp. Ou pran fanm sa nan men m, on lòt nèg ap pran l nan men w tou. Cheri ou pran nèg sa nan men l, on lòt fanm ap pran l nan men w tou. Lè w panse w se number one, lè sa w pa menm number two. Li jwe nan jwèt ou, li jwe nan tèt ou, li gentan penetre twou tèt ou. Epi w vle l met bag nan dwèt ou. Konfyans, on relasyon avan tou dwe gen bon jan konfyans. Ou bebe tout moun, ou beze tout moun, ou plede fè le baiser noir. Sa di pou de blan fon timoun epi yo fon bebe nwa. On zanmi pentire nan do, a lwil ou a lo, pa rele lòt moun, veye tout lòt moun, jere tout lòt moun, rele li. Alo, alo. On mennaj pentire nan do, a lwil ou a lo, pa rele lòt moun, veye tout lòt moun, jere tout lòt moun, rele li. Alo, alo. Hey, men koup pi trip la, ban m pale nou de koup pitit la. Gen bòpè ki papa, men bòpè p ap janm papa, men ki papa. Papa demisyone. Bon, ban m tou salye mon papa. Pa fache non papa, m toujou renmen w wi papa, men sa m di a lojik. Kout pitit, kout papa, papa biyolojik. Bon, ann kite sa. Repeat, chanje akò, ban m chante sa. Le plus beau cadeau dans la vie, c'est un véritable ami. Je veux que vous soyez aussi amis pour la vie. Yeah, le plus mauvais cadeau dans la vie, c'est une mauvaise petite amie. Il faut éviter d'avoir une mauvaise petite amie. Vite, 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 ouah. Evite frekante nenpòt fi, jis pou pa fè nenpòt chwa. Evite frekante nenpòt ki, jis pou pa fè nenpòt kwa. Sou Facebook ou chaje pil kontak, ou malad ou pa menm wè twa nan yo. Sou WhatsApp ou chaje on pil kontak, ou malad ou pa menm wè twa nan yo. On zanmi pentire nan do, a lwil ou a lo, pa rele lòt moun, veye tout lòt moun, jere tout lòt moun, rele li.